Nou pral swiv istwa sa ansanm, se yon istwa ki gen anpil leson ladan. Ou menm k ap fè byen. Jèn gason sa n ap gade a, se yon jèn gason ki pèdi tout fanmi l, manman l, papa l mouri, li vin ap dòmi nan lari. Li pa gen kote pou l rete. Se nan lari l dòmi. W ap wè la, misye leve, li pran dlo pou l lave je l. Pou l lave je l, pou l pran lari a, paske se nan lari a l manje, se nan lari a l fè tout afè l, pou l mande, pou l chache lavi. La, misye ap lave vizaj li, pou l ka pran lari a, pou l al mande, pou l ka jwenn kichòy, pou l kapab manje. La, w ap wè misye fin lave vizaj li. La, misye pran sak li. Misye pran sak li, li mete sou do l, l ap mache. Li pral chache, li pral mande pou l wè kòman la, kòman l kapab viv pou l jwenn yon bagay pou l manje. Misye ap mache, misye fèb, men misye ap fè efò kanmenm. Misye tèlman santi ke li fèb, li dekouraje ak lavi a paske l ap mennen yon vi mizerab kote li ye nan lavi a, li rive yon kote li pa kapab ankò, li kouche. Misye santi ke misye boulvèse, misye di, poukisa se mwen menm? Poukisa se mwen menm ki pa gen kote pou m rete? Poukisa se mwen menm se nan poubèl m ap manje? Poukisa se mwen menm lavi ap bay kout frèt sa a? La w wè misye avèk bòl li nan men l l ap mande. Se konsa, gon patnè ki t ap vini, epi li rele patnè a. Li di, frè pa m, ou pa gen anyen pou lage nan kwi mwen? M pa gen anyen, depi maten m poko manje anyen. Se nan lari a m bwase, se la m dòmi. M pa gen anyen, menm si w ta ban m 5 goud, l ap itil mwen pou m manje yon bagay. M pa gen anyen nan men m. Epi lòt la di, lòt zanmi, lòt la di, m pa gen anyen nan men m la non, m pa t mache a lajan. M pa t mache a lajan, m pa gen anyen nan men m. Epi misye ale. Lè misye ale, misye ap reflechi toujou, l ap chache, misye ap pale pou kont li. Jan ke l ap soufri nan lari a, jan ke l ap pase yon move moman, akoz li pa gen fanmi, li pa gen anyen nan men l. Ebyen, lòt jèn gason an li menm, li te mande a, sa boulvèse lòt jèn gason an. Sa bay misye pwoblèm. W ap wè lòt jèn gason an rive yon kote la, ke misye gen pwoblèm, misye di misye pa t mache a lajan pou m te ka bay patnè a k ap mande a. Misye santi l gen pwoblèm. Misye di m gon lajan lakay fò m tounen m al pran lajan pou m kapab ede misye. Epi misye retounen lakay li. La w ap wè misye retounen l al chache patnè a k nan lari a k t ap mande a. Misye ap chache, l ap chache. Li di se kwè e la m te kite misye. Kote a pa m pa wè misye. L ap chache, l ap chache, l ap chache. Li poko wè misye. Di kote l fè la a? Je l vin tonbe sou patnè a, alò patnè a pann tèt li. Li vin santi l pa kapab ankò, li vin santi l soufri twòp, li vin santi ke pa gen vi pou li nan lari a. Epi misye moute sou li, misye lage kòd la, misye ap di, poukisa w fè sa? Poukisa w fè sa? Gen moun ki nan pi move sitiyasyon pase w, gen moun ki pi mal pase w, men k ap viv, ki toujou kwè ke gon jou la jou pou yo, ki toujou kwè, poukisa w fè sa zanmi pa m? Poukisa w fè sa? Poukisa se sa w chwazi fè? Epi zanmi an di, m pa gen lechwa, m pa gen anyen, m pa ka, m santi m pa vi pa m nan mond sa ankò. M vle met fen ak tout kalamite m, tout soufrans mwen. Se sa mwen k ap bon pou mwen, se sa mwen k ap bon pou mwen. Epi lòt la di, non, non, gen moun ki pi mal pase w, gen moun k ap soufri, gen moun ki nan plis soufrans pase w, ki kenbe, gen moun ki pa ka manje pase w, gen moun ki pa konn sa pou l fè. Zanmi an di non, mandyan an di non. Se sa m wè k ap bon pou mwen, pou m met fen nan lavi m, pou m fini ak tout soufrans sa yo, pou m fini ak tout bagay sa yo, Poukisa se mwen menm k ap pase mizè? Poukisa se mwen menm k ap soufri? Poukisa se mwen menm ki pa gen kote pou m rete? Poukisa se mwen menm se mande m ap mande? Poukisa se mwen menm se nan poubèl m ap manje? Zanmi an di, non, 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 chet, poukisa se sa w wè pou fè? Poukisa w wè se pann pou pann tèt ou? Poukisa w wè se sa w pou fè zanmi pa m? Non. Gen moun ki pi mal pase w. Gen moun k ap andire plis bagay pase w. Pa gen anyen ki enposib. Poukisa w wè se sa ou chwazi pou fè? Non. Men misye kontinye, li vle fini ak vi a. Misye kontinye ap sere kòd la nan kou l, li di non, se sa m wè k ap bon pou mwen, ou mèt kite m fè l, ou mèt kite m fè l. Paske se sa m wè k ap bon pou mwen. La, zanmi an di non, non, la w ap wè l ap goumen avè l pou l pran kòd la nan men mandyan an. Goumen avè l pou l pran kòd la nan men l, li di non, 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 pa fè l, pa fè sa, pa fè sa. Mandyan an retire kòd la nan men l, li voye l jete. Li di non, pa dekouraje nan lavi, anyen pa enposib. Sa w ap pase jodi a la, gen moun ki te konn pase l tou. E gen moun k ap pase l. Gen moun ki te konn pase l jodi a, ki pa nan menm soufrans lan ankò. Se yon etap li ye nan lavi w. Se yon etap pou make istwa w lè w ap triyonfe. Lè w ap rejwi pou w ka rejwi avèk fyète, avèk onèt. Ou nan lari a, ou pa vòlè. Epi zanmi an di, m te pote yon bagay pou ou pou m fè w kado. M te pote yon bagay pou ou. W a jwenn yon bagay ou fè avè l nan lari a. W a jwenn yon bagay avè l, m pa konnen. Li mèt se dlo, m pa konnen sa w pral fè avè l. Men m deside pou m fè w kado sa a. Mezanmi an ale, li rale kòb la l bay misye. W ap wè la lè misye ap bay misye, lè l ba l kòb la, gon yon efè ki fèt. Sa vle di misye resevwa kòb la avèk yon benediksyon. Se Yeshua ki pale nan kè lòt zanmi an ki fè ke li pote kòb la bay mandyan an. Li di, m pa gen pwoblèm, m prè pou m ede w, m prè pou m ede w a tou, m prè pou m ede w tout sa w bezwen. La w ap wè mandyan an di l mèsi. Zanmi an di, m ap ba w nimewo telefòn mwen, m ap ba w adrès mwen, m ap ba w tout bagay mwen, nenpòt sa w ta gen bezwen, depi w ta gen bezwen sipò, pase lakay mwen, m ap ede w, m prè pou m ede w. La, li ba l nimewo telefòn li, li ba l adrès lakay li, li ba l tout kòman pou l kapab jwenn li si l gen bezwen l, kòman pou l an kontak ansanm avèk li. Li di non. La, w ap wè sa, pòv la santi l kontan, li delivre. Paske li jwenn yon moun ki soutni l pou pandan jounen an, paske li t ap reflechi, li pa t kwè sa pou l te fè. La, misye leve, l ale. Pòv la ale. Pòv la di, mèsi wi papa, mèsi Senyè, mèsi Yeshua, paske w voye yon moun sou wout mwen ki vin ede m. Mèsi. La, misye ale. Men, nan kèlke semèn pita, nan kèlke jou pita, ou pral wè sa k pral pase nan kèlke jou pita. Nan yon mwa apre, ti lajan sa a, li te di pòv la, w ap wè pòv la la, pòv la chache yon bagay li fè dirèkteman vre jan zanmi an te panse a. L ap vann, l achte bèl tenis, l ap vann bò lari a. L ap brase, l ap chache lavi. L ap rele, l ap di, m gen bèl tenis, vin achte, vin achte, m gen bèl tenis, vin achte, vin achte. Se bò lari a, ak yon fyète, paske li wè l gen yon bagay nan men l l ap fè kounye a. Se santi l kontan paske l gen yon bagay l ap fè kounye a la. Sa. Nan lavi fò w pa janm dekouraje. Malgre tout soufrans w ap andire, toujou kenbe tèt ou, pa vòlè. Pi gwo bagay misye te gen lakay li ke li pa t janm konn vòlè. Tout pandan li te nan lari a, tout sa l t ap andire, tout soufrans li, li pa t janm konn vòlè. Li te kenbe tèt li. Li te rete onèt avèk tèt li. Pa janm dekouraje. 2 mwa aprè, aprè komès la moute nan men misye. Misye vin gen plis tenis. Epi misye ap rele m gen bèl tenis, vin achte bèl tenis, vin achte, vin achte bèl tenis. Epi la, w ap wè yon patnè ki apwoche misye. Li di misye, ok, yo, ou gen bèl tenis vre wi, konbyen sa, konbyen sa? Misye di, bon, sa ase tan. Li di yo bèl vre wi. Li di bon m ap pran sa, m ap pran, m ap achte sa, m ap achte sa, m ap achte sa. Pòv la kòmanse santi l kontan paske l ap vann. Li di tenis yo bèl, yo bèl, yo bèl. Li al di, yo antann yo, yo antann yo. Li di m ap pran sa kanmenm. M ap pran sa kanmenm. Epi la w ap wè, l ale, li rale lajan pou l peye pòv la. Epi, misye tou ap rele, li di, men mwen gon lòt wi, gen bèl tenis wi, men yon lòt ankò, ou ka achte sa. Misye di wi, tenis yo bèl vre, yo bèl vre, bèl bagay. Men, pa gen lajan kounya la, pa gen lajan kounya la, m ap pran yon sèl la, m ka retounen. Epi pòv la di, m pa gen chachè pou m mete l pou ou non. Lòt zanmi an, e lòt la di, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm zanmi m. Misye vire l ale. Ebyen, ebyen apre, misye vin rich avèk ti kòb sa a. Pòv la vin rich avèk ti kòb sa a lòt zanmi an te ede l la. Lòt zanmi an te ba l sipò kote l te ye nan lari a. Misye vin rich, misye vin ap reflechi. Misye di, zanmi sa a ki te ede m lan, zanmi sa a ki te retire m nan mizè a, zanmi sa a ki te ban m sipò a, m pa wè kisa pou m ta ba li, pou m ta rekonpanse l. M pa wè kisa. Misye ap panse. Misye di m gon sèl moto, m ap bay misye l. Gon sèl motokòs m ap bay misye l. Epi l pran chimen lakay misye. Li pran chimen lakay misye sou bèl moto l la, w ap wè misye ak vès. Misye vin chanje, misye vin yon lòt moun. Anyen pa enposib nan lavi. Pa janm dekouraje. Menm lè w wè moman yo vin pi fè nwa, espere e jou l pral jou. Menm lè w ta wè w pa ka manje, gon mirak ki ka fèt nan lavi w. Gon chanjman ki kapab misye frape. Gon chanjman ki kapab vini nan lavi w. La w ap wè patnè ki te ede l la ap avanse. Li salye misye. Li di, gon patnè ki rete la, m sonje ki te ede mwen. Lè sa a, m pa t sou anyen serye. Lè sa a, m pa t sou anyen serye. Zanmi an di, non. Non, se pa mwen menm, ou twonpe. Misye di, wi, se ou menm. Zanmi an di, non, non, ou twonpe, se pa mwen menm. Zanmi an di, ou pa rekonèt mwen? Misye di, non, m pa rekonèt ou. Epi, zanmi an di, ou pa sonje ou te ede yon pòv ki t ap mande nan lari, ki pa t gen anyen nan men l? Misye di, mwen menm? Misye di, non, m pa sonje sa non. Di, non, m pa sonje sa. Misye di, wi, se ou menm. Misye di, non, m pa sonje sa, m pa sonje sa. Epi pòv la di, reflechi pou wè. Si w pa sonje w te ede yon moun, yon moun ki t ap touye tèt li, ki te pann tèt li, se ou menm ki te vin sove lavi l. Mwen di, mwen menm, mwen menm. Di, wi, wi. Wi, se ou menm. Epi pale, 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 pale. Epi, zanmi an di, se ou menm? Misye di, wi. Se ou menm, zanmi pa m? Misye di, wi. Misye di, m kontan, m kontan, se ou menm ki vin chanje konsa. Misye di, wi. Misye di, o! Se ou menm ki vin chanje konsa, m kontan, m kontan. Epi zanmi an di, wi, se mwen menm, gras avèk ti kòb ou te ban mwen an, lè m te nan lari, m t ap mande, lè m te nan move eta, m pa t bon. Se nan fatra m te konn manje, se mande m te konn mande pou m manje. Epi misye sezi. Misye sezi, li pa t atann sa, l bay misye lanmen. L bay misye akolad. Misye santi l kontan, epi l di misye, ebyen, m vin rekonpanse w pou tout sa w te fè pou mwen paske w retire m nan lari a. Ou retire m nan vye vi mizerab sa m t ap mennen an. Misye di, moto sa a se pou ou. Se pou ou. E ou m vin fè kado l. Misye di, pou mwen moto sa a? Ou kwè sa w di a? Misye di, wi, moto a se pou ou. Pou mwen ou di wi? Misye di, wi, moto a se pou ou, se mwen ki pote l fè w kado. La l bay misye kle a. Li remèt misye kle a. La misye kontan. Dèfwa, dèfwa lè w panse pa gen anyen, pa gen vi ankò pou ou, lè w panse tout bagay fini pou ou, men gon bagay, gon dènye grenn bagay dèyè ou poko konnen. Gen yon sipò k ap vin jwenn ou dèyè ou pa konnen. Pa janm dekouraje nan lavi. Toujou rete onèt ak tèt ou. Pa janm fè sa k pa sa. La w ap wè kòman misye kontan. Misye pa regrèt ke l te ede lòt la. Paske se yon byen li te fè. Men, si ke ou renmen videyo sa a, m kwè ke ou tire yon leson ladan l, pataje l avèk zanmi w, avèk fanmi w, pou plis moun, pou plis zanmi k ap pase yon move moman ka wè ke tout bagay kapab chanje. Mesaj a la nation. Se Afrandy.